dèzane, Antoine Griezmann li rete desizif avèk Atlético Madrid a te genyen jodi a. Lors de la demi-finale aller de la League Cup, Manchester City li ranpòte li fas a ekip Newcastle la 2 a 0 jodi madi a. Pou l kapab fè diferans la, Citizens yo, yo te kapab konte sou enpak Semenyo, 53 zièm, otè de dezyèm gòl li nan 2 match sou nouvèl koulè, e anfen de Cherki, 99èm minit, li te egalman make la. Randevou le 4 fevriye pwochen pou match retou nan Etihad Stadium nan. Ekip Manchester City a gen 2 0 jodi a la a fas a ekip Newcastle la. Nan okazyon uityèm de final a Koup d'Italie, Torino li elimine la a sur le fil Roma 3 2 jodi madi a, mene a 2 repriz sur 2 gòl d'Adams, 35èm, 52èm. Woumen yo, yo te poutan reyisi pou yo te reponn la gras a Hermoso, 46èm, epi Aranha, 81èm minit, pou ke yo te kapab jwenn kalifikasyon yo. Torino, plito se Torino ki mete Roma deyò nan konpetisyon an. Torino di Roma al manje sa ke yo te fè. Torino pouse do Roma deyò. Lajan li pa fè chanje davi. Se sa ke Julian Alvarez deklare. Lajan pa fè chanje davi. Gade avè m sou live la, Julian Alvarez, msye ki reponn Bayern Munich ki te enterese a li. Bayern Munich, yo te enterese plito Bayern Munich, Manchester City, Real Madrid, Real Madrid, yo te enterese a Julian Alvarez. Se Barcelone oubyen anyen. Bayern Munich ofri misye plis kòb ke sa l ap touche, sa Barcelone kapab ofri li. Bayern Munich te enterese pou te pran misye, menm jan avèk Real Madrid te gen ti bwi ki ta fè konnen tou ke Real Madrid ta va enterese a Julian Alvarez. Ebyen, Julian Alvarez li klè, li pa enterese pa lòt klèb ke Barcelone. Barcelone ou rien. Malgre les offres de plusieurs millions, ke ki ta kapab menm triple kòb li ap touche nan AT, atakan ajanten an, li pa sèlman gen destinasyon Barcelone nan tèt li, li konfye ke Barcelone li toujou klèb de rèv li. Se sa ke Julian Alvarez deklare. Julian Alvarez di Barcelone se klèb kè mwen, klèb de rèv mwen. Misye di depi l piti li adore Barcelone. Li renmen Barcelone. Li toujou anvi jwe nan Barcelone. E misye di yonn nan rezon k fè mwen renmen Barcelone se paske lè w wè Barcelone ou wè Messi. Messi se idòl mwen. Messi se idòl mwen, lè w wè Barcelone, tout moun ki renmen Messi ta renmen jwe nan Barcelone pou Messi. Se sa Julian Alvarez deklare. Misye di pataje vèstyè avèk Yamal, Pedri, sa ap enteresan. Sa ap enteresan. Pataje vèstyè avèk Yamal, Pedri, sa ap enteresan. Tann mwen, tann mwen. La, ban m di, ban m wè yon ti bagay avèk nou. Ban m louvri yon ti parantèz, m ap fèmen l rapid. Oh, sa m pral di a gwo nèg. W ap wè Julian, menm lè l pale de Barcelone, w ap wè l pale de Pedri, Yamal. Ah, ou pa bezwen, ou pa te bezwen met nan tèt ou ke li ta pral pale de Raphinha. Ou pa ta ka imajine ke Julian ta pral pale de Barcelone pou l te pale twòp de Raphinha. Sa pa vle di ke l gon pwoblèm avèk Raphinha. Men nou sonje mwen te di nou bagay sa a. Nou t ap wè ansanm poukisa Raphinha, malgre jan l ap jwe la, Raphinha pa lòm ki pli popilè ni o Brezil, ni a Barcelone. Se paske ni yonn ni lòt pa jwe an favè Raphinha. Brezil pa jwe an favè Raphinha, Barcelone non pli. Brezil, kòman Brezil fè pa jwe an favè Raphinha? Pa bliye, li vin rete yon koutim majorite, nou pa di tout Brezilyen yo, men majorite Brezilyen yo, o pwen ke ou sonje Vinicius yon lè te di sa, Vinicius menm te avwe ke Barcelone te tcheke li avan Real. Men lè pou l te pran desizyon o Brezil, yo te di l non, se nan Real Madrid pou w ale. Lè l te vin nan Real Madrid, depi lè l t ap jwe o Brezil, yo te oryante li vè Real Madrid. Sè ke lè w ap briye avèk Barcelone, èske sa pral fè ou popilè o Brezil? M pa kwè non. Alò se sa k fè m di Brezil pa jwe an favè Raphinha paske l ap briye yon kote ke anpil Brezilyen pa renmen. L ap briye nan Barcelone, se pa la ke Brezilyen yo renmen. Kounye a w pral di m wi men gen plizyè Brezilyen ki pase nan Barcelone, poukisa Brezilyen yo pa renmen? Men pa bliye, lontan yo te pale de plizyè jwè nan Barcelone, men depi larive de Lionel Messi, Messi vin tèlman briye avèk Barcelone, Messi fè bliye tout lòt jwè ki pase nan Barcelone. Alo? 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 Pasaj Messi nan Barcelone nan fè prèske Barcelonè yo, yo prèske bliye tout jwè ki te pase nan Barcelone. Pou yo menm, yo gon sèl idòl ki rele Messi. Nou pa bezwen bay tèt nou manti. M pa gade sa nèg ap vin ekri, sa nèg ap vin di. Sa w wè m di a m fini. Messi, Barcelonè yo gen yon sèl jwè yo gen la kòm idòl yo, jodi a l rele Lionel Messi. Lionel Messi. Yon kote w imajine w, ou Maradona pase la. Maradona pase, gen anpil Ajanten ki pase, Juan Pablo Sorin pase la, Mascherano pase, kiyès ankò ki pase la nan ekip Barcelone nan, yon pakèt Ajanten. Men wè pou yo kenbe yon sèl jwè kòm idòl yo se Messi. Messi fè pou yo vre. Imajine w Messi sèlman ba yo 4 Lig dè Chanpyon. Tout nèg ki te pase yo, se yon sèl Lig dè Chanpyon Barcelone te gen wi. Tout nèg Guardiola yo ki te pase, tout nèg Juan Cruyff, met avèk Ronaldo a ki te fè 1 an laba a, Rivaldo, Ronaldinho Gaucho te fè yon ti pase. Messi avèk 4 Lig dè Chanpyon. Kounye a Barcelonè yo di tèt yo, yo gon sèl jwè nan kwen tèt yo la k rele Lionel Messi. Depi w pale de Barcelone, ou pale de Messi. Lè w pale de Barcelone, ou pale de Messi. Lè w pale de, pa bliye pitit Messi yo tou se Barcelonè. Lè w pale de Messi tou, ou wè Argentine. Cela veut dire que l ap trè difisil, m pa di, mwen pa di li enposib, men l ap trè difisil pou yon Brezilyen ta vin briye avèk Barcelone pou ta fè bliye, pou ta fè bliye Messi. L ap trè difisil pou yon Brezilyen ta vin briye avèk Barcelone epi pou fè bliye Ajanten yo. Yo prèske di tèt yo la se baz a Messi. Depi w di baz a Messi, baz a Ajanten yo. O pwen ke, swiv mwen la, swiv mwen la, nou ap wè menm lè Ajanten ki ap jwe dan d'autres clubs, yo, ou wè yo gon lanmou pou Barcelone. Ayayay. W ap wè sa menm lè Arjanten ki ap jwe nan lòt klèb yo, w ap wè yo gon lanmou pou Barcelone. Se paske ou wè yo toujou ap di w se baz a Messi, Messi se idòl nou, pou Messi, Barcelone, nou gon lanmou pou Barcelone, pou Messi. Ou pa sonje nan match Brezil kontre Arjantin nan, m ap fon ti, m ap fon ti retounen avèk nou. Lè Raphinha te fè deklarasyon ostil a peyi Arjantin nan. Ou pa sonje aprè match la, m kwè te gen Otamendi ki te di nou pa te choke Raphinha, se paske se nan Barcelone l ap jwe pou Messi. De Paul te di sa tou, De Paul te di Raphinha nou pa te twò bagay avèk li, twò di avèk li, se paske pou Messi nan Barcelone, si nou ta va fè Raphinha mal, Messi t ap fache avèk nou. Paske misye ap jwe nan Barcelone. Alò, se pou yo te montre ti kras pwoteksyon ke Raphinha te gen, se akòz de Barcelone pou Messi. Èske nou wè? Paske al choke yon jwè Barcelone, kanmenm Messi p ap kontan avè w. Alò, se sa ke m te toujou vle montre nou. Mwen menm, se n ap chèche ki koz ki fè Raphinha, malgre tout sa l ap fè, men se pa lòm ki pli popilè vre o Brezil e a Barcelone. E Brezilyen yo pa bezwen met sa nan tèt yo, si yo vin briye avèk Arjantin, yo pral popilè. O pwen ke w wè tout sa Raphinha ap fè. Raphinha pa menm senkyèm jwè a Barcelone ke mayo l plis vann. Si yo ap klase 5 jwè mayo yo plis vann la, jodi a a Barcelone, Raphinha pa nan 5 la. Jwè mayo l plis vann a Barcelone se Messi. Malgre l pa nan Barcelone, jodi a se mayo Messi ki plis vann a Barcelone. Pou fanatik Barcelone yo, se tankou Messi toujou nan Barcelone. An dezyèm pozisyon, se Yamal. An twazyèm pozisyon, se Pedri. Raphinha pa menm pami 5 jwè ke mayo plis vann a Barcelone, m pa kwè sa. Alò, se pou n montre nou, sè ke, men poutan, li bay Barcelone bon kout men. Li ede Barcelone. Menm si mwen menm m pa vle di tankou tout moun yo, pou m ta di Raphinha se mèt Barcelone. Non, mwen menm m pa di sa. M tande plizyè moun ap di sa, men mwen menm m pa di sa. Paske èske Barcelone vrèman chita sou do Raphinha? Barcelone se yon, nou ta kapab di, se kolektif la. Prezans chak jwè yo gen enpòtans yo nan Barcelone. De menm ke Real. Ban m ba w yon egzanp. Fanatik Real yo, yo vle montre w se, ah, Raphinha, se sou do Raphinha ke Barcelone chita, se, an, oubyen fanatik Brezil yo. Yo vle montre w se sou do Raphinha Barcelone chita. Men pa bliye, Raphinha pa òganize jwèt la. Raphinha se yon finisè. Raphinha fè gòl. Raphinha fini aksyon yo. Ebyen, si Raphinha fè gòl, li fini aksyon yo, nou ta montre m ke Raphinha se mèt ekip la. Ebyen, kounye a, an nou vire nan Real. E Mbappé tou ki li menm se aksyon yo l fini tou. Fò, enben lè sa fò w ta di m Mbappé mèt ekip Real la tou. Lè yo di nou Mbappé, si yo ta di nou Mbappé mèt ekip Real Madrid la, kounye a moun Brezil yo, moun Real yo p ap dakò tou. Yo pral di non, se Vinicius ki pote bay Mbappé. E la ke m ap dakò tou. Ebyen, si nou dakò ke Mbappé se finisè sèlman l ye, se Vinicius ki kreye aksyon yo. Kreyatè lan se Vinicius, òganizatè lan se Vinicius. Se ke san Vinicius, Real ap, Real, Mbappé p ap sa l ye a. Ebyen, se menm jan tou nan Barcelone. Se Pedri, se Yamal ki mennen balon ekip Barcelone nan. Se Pedri, se Yamal ki dezòganize defans ekip advès la. Se Pedri, menm si yo gen dwa pa fè gòl, yo gen dwa pa fè gòl, men se yo menm ki pou vin avèk balon an, se yo menm ki pou destabilize ekip advès la, epi pou fè pas la bay Raphinha oubyen Bob Lewandowski, pou yo menm yo fini aksyon an. Men tandike, men Ronaldo tou, Cristiano Ronaldo se te yon finisè. Yon finisè, Cristiano Ronaldo. Men Messi se li ki te pi konplè. Messi li te tou lè de alafwa. Èske w wè diferans la? Ronaldo fò te gen moun ki te pou pote balon pou te sèvi Ronaldo pou l te fè gòl la. Mbappé fòk gen yon Vinicius la oubyen yon Rodrygo pou toujou jwe, sitou Vinicius pou pote balon an epi pou Mbappé fini aksyon an. Raphinha fòk Olmo la, Pedri oubyen Yamal pou pote pou Raphinha, pou Raphinha ale pou l fini aksyon. Men Messi li menm li te fè tou lè de. Messi òganize jwèt la, l vin avèk balon an e l fè gòl. Messi bitè, Messi pasè. Bon, m ban nou yon bagay. O pwen ke nan epòk Messi ap jwe, lè y ap fè klasman yo, lè y ap fè klasman, ou pral di Ronaldo nan klasman bitè a, Ronaldo klasman bitè pou sezon an, Cristiano Ronaldo, klasman bitè pou sezon an, Cristiano Ronaldo. Tandike Messi, lè w ap fè statistik sezon an, ou pral di klasman bitè, w ap wè Messi. Meyè pasè, w ap wè Messi. Meyè driblè, w ap wè Messi egalman. Ayayay. Ayayay. Pito m fòt si tande Mèt Rock, apre sa m a vini avèk.